Kote bèl moun mwen yo, kote bèl cheri m yo. Jodi a la nou vin ede m prepare ti manje maten sa. Nou konnen manje maten pa janm anpil, ok? Menm si ou pran on ti kal depi manje a bon, gade ou ka fè jounen an ke ou pa manje, ou ka manje jis a midi. Sa depan, ok? Depi manje a gou, piti toujou bon. Se lè w fè pil bagay, li gen dwa san gou. Men lè w fè yon ti bagay tou piti, li vrèman gou. Ebyen, pou n al prepare ti manje maten sa, mes amours, nou gen sèlman 3 pen, epi nou genyen fwomaj, epi la nou genyen ze. Nou gen 3 grenn ze pou nou kapab fè manje maten sa. Pandan ke nou pral prepare manje maten an, kite n pran yon ti tan pou nou kapab salye ou menm ki toujou pran tan, ki gade videyo nou yo, ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou kite de kòmantè. Nou voye yon gwo salitasyon pou ou menm. Ok, nou pa ka pran tan pou nou salye chak grenn abòne paske videyo a ap twò long. Ok, mes amours, nou pa prete pale twòp paske nou pa renmen pale, nou pral degaje paske nou grangou, nou bezwen al fè sa pou nou kapab fini, pou nou kapab manje. Ok, mes amours, nou pral kòmanse, mes amours. La, mes amours, nou te gentan kase ze a. Oh my God. Sa poko janm rive w, mes amours, lè ou te gen sèlman 3, 2, yon bagay oubyen 2 bagay sèlman, lè w panse ou pral byen pase, epi youn, ou pèdi youn. Ebyen, se sa k pase m nan. Mwen te gen sèlman 3 grenn ze la, ze m fini. Epi nan mete, nan kase, oh my God, youn arive tonbe, mes amours. Antouka, se manje maten ye, nou pa twò pale. La, n ap ajoute, oh my God, nou mete yon ti sèl, mes amours. Nou ajoute yon ti sèl ladan li. Ok. Mwen panse m te gen ze, lè m gade ze m fini. M rete sèlman 3 grenn ze. Ebyen, youn tonbe. Ok, kounye a la, nou ap vire li de tanzantan. Nou ap vire l de tanzantan, nou ap vire li. Ok. Pandan ke ze a ap fri, kisa nou ap fè? Nou ap pran pen an, nou ap mete li cho menm kote ansanm avèk ze a. Ok. Ok. Nou ap pran dezyèm bò a. Nou ap mete li cho. Sa se lè w prese, ou pral travay, ou kapab annik prepare sa. Ki p ap pèdi tan. N ap vire li. Nou kapab wè, li kòmanse pran koulè. Ok. Kisa nou ap fè? Nou ap pran yon pen e yon ze nou mete sou sa. Epi kisa n ap fè? Ok. Mezanmi, n ap eskize m, nou konnen se avèk yon men ke n ap fè sa. Ok, mes amours, la nou pran yon fwomaj epi nou mete sou pen an. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou ap vire li, fwomaj la ka kuit, nou kapab wè. Ok. La nou gentan fin prepare youn, mes amours. Nou prepare youn, kounye a nou pral fè lòt la. Et voilà, mes amours, men rezilta. pen m nan, manje maten m nan. Gade, m garanti w, menm si w te manje anpil kou manje anpil, apre w fin prepare sa pou w ta manje twa konsa, gade, ou manje l a 6 è, ou la pou manje jis a 3 zè, tèlman bagay sa ap kenbe w. Tèlman bagay sa bon. Nou pa menm fè yon pil bagay non. N annik jis mete ze a, epi n annik mete yon ti fwomaj anndan l. Vrèman bon mezanmi. Ou konn tande bon, lè m goute pou mwen. Mezanmi, mwen konseye nou al fè l, n a ban m rezilta. Ou kapab fè l pou timoun ou. Ou kapab fè l pou al travay. Mezanmi, mwen p ap ka rete. M ale pou m kapab byen pase, mezanmi. Ou fin manje bagay sa pou gen yon bon ji dèyè l pou bwè, m garanti w. Mezanmi, al eseye. Ban m kite w al eseye. W a ban m rezilta apre. Bizou, a yon pwochen videyo. Bye bye.